Bonsoir mes amis, je suis c'est Fab Ronedy. Aujourd'hui encore, je suis content d'être avec vous pour vous apporter une nouvelle vidéo. Voilà, c'est vraiment intéressant parce que mwen pral pale de yon sujet qui est vraiment intéressant, nou tout ap renmen, donk mwen pral pale de mandat. Je vais vous parler de mandat. Qu'est-ce qu'un mandat? C'est quoi le mandat? Konbyen tip de manda ki genyen? Donk, gen 4 tip de manda. Genyen 4 tip de manda. Premyèman, genyen manda de comparution, mandat d'amener, mandat de dépôt, mandat d'arrêt. Vwala, se 4 tip de manda sa yo ki genyen. Pa gen lòt ankò ke 4 tip sa yo. Mandat de comparution, mandat d'amener, mandat d'arrêt et mandat de dépôt. Se 4 tip de manda sa yo ki genyen. Jodi a, m pral pale nou de manda. Vwala, se enteresan. Donk, m ap mande pou nou abone a paj la, abone. Si nou poko abone, abone pou nou pa pèdi yonn nan videyo sa, paske yo vrèman enteresan. Voilà. Donc, le mandat, c'est quoi le mandat? On peut définir le mandat comme la manifestation écrite et solennelle de la volonté d'un magistrat ou encore une juridiction auquel la loi reconnaît ce droit d'assurer soit la comparution, soit l'arrestation, soit encore la rétention d'une personne. C'est ça la définition du mandat. Maintenant, je vais vous parler de deux types de mandats pour aujourd'hui. C'est bien le mandat de comparution et le mandat d'amener. C'est quoi le mandat de comparution? Le mandat de comparution, c'est une simple injonction du juge d'instruction mettant l'inculpé en demeure de se présenter devant lui à l'heure et à la date fixées sur le mandat qui est notifié par un huissier, voilà, par un huissier ou un agent de la force publique. C'est ça le mandat de comparution. C'est une simple injonction. C'est une simple injonction, eh bien, émise par le juge d'instruction, mettant l'inculpé en demeure de se présenter devant lui à la date et à heure indiquées sur le mandat. Lè ke yo di w lan, se nan lè a ke w ap vini. Maintenant, lorsque l'inculpé se présente devant le juge d'instruction, eh bien, l'inculpé est interrogé de suite par le magistrat mandant. Article 77 du CIC. Alò, CIC, pou moun ki pa fè dwa, CIC vle di ke Code d'instruction criminelle. Voilà. Alors, le mandat de comparution, lorsqu'on vous demande de se présenter devant le juge d'instruction, on se présente librement, sans contrainte, sans peur, ou prezante devan jij la, ebyen, ou vin di ke, ou vin reponn a des questions ke jij la pral poze w. Ebyen, le mandat aussi, lorsque l'inculpé qui devrait se présenter devant le juge d'instruction fait défaut, eh bien, le juge a la faculté de décerner contre lui un mandat d'amener. Maintenant, le mandat d'amener, c'est une autre démarche. C'est une autre démarche. Donc, ce n'est pas la même chose. Dans le mandat d'amener, il y a contrainte. On peut vous contraindre par la force. Mais dans le mandat de comparution, eh bien, on se présente librement sans contrainte. Maintenant, dans le mandat d'amener, dans le mandat de comparution, eh bien, l'inculpé est interrogé de suite, c'est-à-dire sur le champ. immédiatement par le magistrat mandant. Article 77 du CIC. Voilà. Enben, si ke ou pa prezante, ou pa vini, enben, jij la kapab desène contre ou yon mandat d'amener. Nou konnen byen ke lalwa li respekte nou. Lalwa gen anpil respè pou nou. Dans la Constitution, dans l'article 24, alinéa 3, ebyen, li di kòman yo dwe arete yon moun, kòman ke yo dwe arete w. Ebyen, nòmalman, atik la di ke nan manda a dwe ekri an kreyòl ou an franse. Manda ap ekri an kreyòl ou an franse, e an franse, e pa ou non, l ap ekri an kreyòl e an franse. C'est une obligation. Le mandat doit être écrit en créole et en français. E answit, manda a dwe mansyone enfraksyon ke ou fè a e atik ke ou vyole a, lwa ke ou vyole a, enben enfraksyon ke ou fè a, li yo mansyone nan manda a. E answit, yo pa dwe arete ou apati de 7 è, 6 è, 8 è, bon, alò, jis de 6 è di swa jiska 6 è di maten, on ne peut pas vous arrêter, mes chers amis. La Constitution déclare clairement de 6 heures du soir à 6 heures du matin, on ne peut pas vous arrêter. Nou wè ke lalwa respekte nou. Donk, se nèg yo ki pa respekte nou. Se dirijan yo. Se yo menm ki pa respekte nou, men lalwa respekte nou. Donk, lalwa di ke kòman pou yo arete yon moun. Si arete w de fason ilegal, yo pa respekte lalwa, enben, si w pran avoka, avoka, nòmalman, l ap fè yon aksyon pou an habeas corpus pou lage w, paske lalwa di kòman yo dwe arete w. Si arete w mal, se ke yo vyole dwa w. Men si dwa w vyole, ebyen, yo dwe lage w, nòmalman. Ebyen, de 6 è di maten, de 6 è di swa a 6 è di maten, yo pa gen dwa arete w. Sur mandat. E atansyon, yo kapab arete w. Kòman yo kapab arete w? Si ke yo kenbe w an flagrant délit. En cas de flagrance, on peut vous arrêter à n'importe quel moment. En cas de flagrance, on peut vous arrêter à n'importe quelle heure, mes chers amis. Sa nou dwe konn sa. Depi gen flagrans, yo kapab arete w. Yo kenbe w, la main dans le sac, ap komèt yon aksyon, ap komèt yon enfraksyon, ebyen, yo kapab arete w. Konprann? Paske yo kenbe w an flagrant délit. Nan videyo sa, m ap salye Maître Hérode, Maître Hérode, mon ami, je vous salue. Maître Balthazar Fetson, je vous salue aussi. Maître Valentin et aussi Maître James, Maître Chatis, e tout lòt mèt k ap tande videyo sa, m salye nou. Dakò? M salye nou. Donk, jodi an, m p ap gentan pale nou de 4 tip de manda ki genyen yo. Men m ap ka pale nou de 2. Sa fè m mande pou nou abòne avèk paj la. Si w poko abòne, abòne pou pa rate youn nan videyo sa yo. Paske se vrèman enteresan. Ou dwe konnen konbyen manda ki gen. Ou dwe konnen a kilè yo dwe arete w. Ou dwe konnen lè dwa w vyole. Ou dwe konnen ke lè ke yo fè w abi, ou dwe konnen sa. Donk, mandat de comparution, se li ke m sot pale de li la. Le mandat de comparution, lè yo envite w sou mandat de comparution, ebyen, w ap prezante libreman, san kontrent, jij la ap entèwoje w, l ap pale avèk ou. Se le mandat de comparution. Mais quand il s'agit de mandat d'amener, eh bien, on peut vous contraindre de se présenter devant le juge d'instruction. Maintenant, la personne qui se présente devant le juge d'instruction, enben, yo rele moun sa yo enkilpe. Sa nou dwe konn sa osi. Yo rele moun sa yo enkilpe. Voilà. Maintenant, je vais vous parler de mandat d'amener. C'est quoi le mandat d'amener? Le mandat d'amener, c'est un ordre donné par le juge d'instruction à la police de conduire l'inculpé immédiatement devant lui, même par la force. Se sa le mandat d'amener, amener, pote moun nan, pran, pran, pote l ban mwen. Le mandat d'amener, c'est un ordre donné par le juge d'instruction de conduire l'inculpé devant lui, même par la force. Maintenant, dans le mandat d'amener, l'inculpé est interrogé dans les 24 heures. Sètadi ke yo va mete w nan prizon, yo va mete w yon ti kote, vwala, pou kapab prezante devan jij la dans les 24 heures. Passé ce délai de 24 heures, ebyen, la rétention devient arbitraire. Article 79 du code CIC. CIC, se Code d'instruction criminelle. Ebyen, le témoin aussi qui devrait se présenter devant le juge d'instruction fait défaut, ebyen, on va lui donner aussi un mandat d'amener. Donc, mes frères et sœurs, mes chers amis, excuse-moi. Alors, le mandat de comparution, c'est le fait de se présenter devant le juge d'instruction librement, sans contrainte. Maintenant, dans le mandat d'amener, on va vous contraindre, on va vous amener, même par la force, devant le juge d'instruction. La différence, c'est que dans le mandat de comparution, on va se présenter librement. Si w pa vini, si w mawon, si w al kache, le juge a la faculté de décerner contre vous un mandat d'amener. Men si w vini, ebyen pa gen pwoblèm, jij la ap tande w. Dans le mandat d'amener, enben, on va vous contraindre. C'est la différence qu'il y a entre le mandat d'amener et le mandat de comparution. Donk, mwen mande pou nou abone avèk paj sa, se enteresan paske nou gen anpil bèl bagay n ap konn nan dwa. Ou menm ki pa etidye dwa, ou menm ki pa fè dwa, men gen anpil bagay w ap arive konnen nan dwa. Byento, m pral pale nou de maryaj, kontra maryaj. Chak moun fè yon kontra maryaj. Se vre ke ou marye, yo pa di w nan ki kontra ke ou fè, men atansyon, ou fè yon kontra kanmenm. Bientôt, je vais vous parler de contrat de mariage. Et aussi, je vais vous parler aussi de la devise nationale. Anpil moun fè erè nan deviz nasyonal la. Yo di ke c'est l'union fait la force. Est-ce vrai? C'est l'union fait la force? Non, c'est pas vrai du tout. La devise nationale, ce n'est pas l'union fait la force. Abone avèk paj la, paske byento, m pral sòti yon lòt videyo ki di ke, ebyen, la devise nationale, ce n'est pas l'union fait la force. M tande gwo moun k ap di l. Sou rezo yo, m tande de moun, ou konprann, byen edike, k ap byen pale, k ap di, notre devise, c'est bien que l'union fait la force. Non, du tout, ce n'est pas l'union fait la force. Abone nan lòt videyo yo pou pa pèdi enfòmasyon sa. Ebyen, lalwa respekte nou. Lalwa fè pwovizyon pou nou. Kòman pou yo arete w? Kòman pou yo arete w? Men nou wè ke, ebyen, nèg isi fè lekontrè. Y arete w nenpòt kòman. Ebyen, lè sa, lè ou pran avoka, avoka kounye a la, si arete w mal, si la rétention est arbitraire, si la rétention est arbitraire, l'arrestation est illégale, ebyen, l'avocat que vous choisir va vous faire une action, un habeas corpus pour vous libérer parce que on vous a arrêté de façon illégale. Donc, aujourd'hui, je viens de vous parler de le mandat de comparution. Je sais que vous savez très bien c'est quoi le mandat de comparution.